Notre histoire collective. Depuis sa création, la radio Télé Makaya s'est donnée pour mission de promouvoir et de célébrer les talents qui font rayonner notre culture, notre art, notre patrimoine. Nous croyons fermement que reconnaître l'excellence, c'est encourager l'engagement et inspirer les générations futures. Ce soir, nous honorons une femme d'exception, Annie Alerte. Artiste talentueuse, elle a su conquérir le cœur du public par son authenticité et sa passion. Son parcours est celui d'une battante, d'une ambassadrice de notre culture qui a la musique n'est pas seulement un divertissement, mais aussi un langage universel qui rappelle, console et élève. En elle, nous voyons plus qu'une artiste, nous voyons une femme engagée, un modèle d'inspiration, une source de fierté pour notre communauté. Son travail témoigne d'une discipline rigoureuse, d'une créativité sans limite, d'un amour sincère pour son public. C'est pourquoi, au nom de la Fondation Radio Télé Makaya, de toute l'équipe de Télé Makaya et de la Chambre de commerce des femmes, et au nom de tous ceux qui croient au pouvoir transformateur de l'art, j'ai l'immense honneur de remettre à Annie Alerte ce trophée de reconnaissance. Il symbolise notre gratitude pour son talent remarquable à la scène artistique, par la lumière qu'elle projette sur notre culture et pour l'inspiration. Madame Annie Alerte. Nous invitons Madame Alerte à venir nous rejoindre et au nom de la CODEP, au nom de la Fondation, au nom de la Chambre de commerce des femmes, Mesdames, Messieurs, Oh my God. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bonsoir. Je suis si contente d'être là ce soir. Je suis non seulement honorée et fière parce que je m'en souviens, la dernière fois que je suis arrivée aux Cayes, c'était en 2024. C'était en 2024, j'étais avec Madame Wideline. On avait un parcours très bien déterminé. On voulait voir les gens et dans le sud pour parler de l'agriculture. C'était pour ça qu'on était venus. Mais une fois arrivée aux Cayes, je m'en souviens très bien. Maman me disait toujours, plaj Jele sa se pi gwo bijou Okay ka genyen. Et quand je suis arrivée, j'avais demandé à quelqu'un de m'emmener là-bas. Une fois arrivée à la plage, j'avais pu remarquer qu'il y avait tellement de déchets. E mwen di tèt mwen, nou pa ka gon ti zile konsa, yon kote ki bèl konsa, epi n ap kite l gaspiye. Puis une fois arrivée vraiment, j'étais avec Tizo, je lui ai dit, Tizo, on a du boulot sur la planche. Nou gen travay nan men nou. Je sais que je vais pas pouvoir nettoyer. Yo toujou di ke ou sot Okap, Okap gen plis fatra. Wi, m rekonèt sa. Men lè m rive Okay, m pase Kanperen, m wè yon kote pwòp konsa. Epi m pase nan vil Okay la, m twouve ke te moun yo fè anpil netwayaj. Epi lè nou rive Jele, se te toutafè diferan. Yon kote ki te plis bezwen pwòpte, se la te gen plis fatra. Se lè sa mwen di Tizo, on a du boulot sur la planche, on devait faire quelque chose. E nan moman sa, j'avais pris la décision, m pa te menm panse kòman m pral fè sa, non, m pa t konnen. Men pandan m ap soti sou plaj la, epi yo di m madanm sa ki chita k ap manje la, se li ki mè Okay, dezyèm mè, si je m'en souviens bien. Epi m di bon vwala, men moun ke m t ap chèche a, paske ce que j'avais en tête, c'est pas que je vais faire quelque chose pou moun yo ka site non m, men se pito an nou fè yon bagay pou nou montre yon egzanp pou lòt timoun yo mete men. M pa t vle fè yon bagay pou yo di Annie fè, non. M te vle fè l pou yo di ke zile Jele pa sal, se sa ki te pi enpòtan pou mwen. E lè sa vrèman, nou te mete men ansanm ak tout jèn Okay. M sonje gon ti madanm ki di m Annie, jou sa yo se jou mache m wi, men lè w mande m pou m vin netwaye Jele, m fèmen mache a, nou vin travay, nou vin netwaye jele ansanm. Je tiens à remercier, mezanmi, se Kayen, Kayen, se vre, se konsa yo rele nou? M pa twò renmen non Kayen, nou pa merite l. E paske nou konnen nan Labib kisa Kayen te ye, m panse nou gen plis. Bon, nou di l paske se sa yo di, men nan tèm biblik la, nou pa Kayen, nou se Abèl la nou menm. E wi, m vle remèsye tout Kayen, Kayèn ki pa janm, lè yo wè m sou entènèt la, m konn rankontre de dyaspora k ap di m Annie, m se moun nan Sid, mèsi. Twofe sa a, m pa t konnen m ap resevwa l jodi a. Se sa fè yo di lè w ap plante, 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 ou pa plante paske w konnen w pral rekòlte non, men ou pa janm konnen kisa lavi sere pou ou kòm rekòlt. E twofe sa, sa di tout bagay. Non men vrèman, je tiens à cœur, je suis honorée, avec beaucoup de fierté. On moun te ka ban m on boul lò, on mas dò, li pa t ap vle di sa, sa twofe sa vle di pou mwen. Sa vle di ke nou te wè travay la, nou renmen travay la, e mwen trè trè apresye l. Merci beaucoup.